Frè m ak sè m ayisyen, kèlkeswa kote w ye nan mond sa, mwen salye w. Non mwen se Mitz. Mwen voye yon gwo salitasyon pou ou, yon gwo kout chapo, chapo ba pou Ayisyen, espesyalman Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Bagay lan di, bagay lan rèd, bagay lan pa nòmal. Pèp ayisyen, mwen di w byenveni sou Ayiti l ye. Tout Ayisyen nan lemond antye, nenpòt kote w ye, m vle fè w sonje ke a la dènyè minit ke se Ayiti l ye. Si w dakò a chanèl sa, si w renmen non an, si w renmen chanèl la, abone avè l. Epi toujou fè kòment, mete kòment pou mwen, epi pataje l, like videyo yo. Epi w ap toujou gen. Si nou pa like, m p ap kanpe ap pede fè videyo mete pou nou. Frè m ak sè m yo, jodi a m vin fè yon ti pale avè nou. An Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Mwen vin fè yon ti pale avè nou pou m vin di nou ke Ayiti pa enmi nou. Se pa Ayiti ki enmi an. M ka konprann nou fache. Wi, nou gen rezon pou nou fache. Nou bouke. Nou gen rezon tou pou nou bouke. Men kite m poze w yon kesyon. Èske se Ayiti ki fè nou sa? Èske se peyi a ki mechan ak nou? Oswa se nou menm k ap fè peyi a soufri? Lè nou kraze lari an, lè nou kraze lekòl, nou detwi lopital, lè nou mete dife nan biznis yo, kiyès ki pèdi vre? An nou fon panse, kiyès ki pèdi? Se pa politisyen yo ki pèdi. Se pa moun ki deja rich yo ki pèdi. Men se nou menm. Se pitit nou. Se lavni nou. Se sa nou detwi. Ayiti pa enmi nou. Ayiti se manman nou. Ayiti se peyi nou. Lè ou boule yon lopital, se tankou ou boule yon espwa pou sove yon lavi. On moun ki te malad, ki te ka kouri al lopital la pou l jwenn swen, pou l trete, men paske lopital la brile, li mouri. Lè ou kraze yon lekòl, se tankou ou kraze rèv timoun yo. Lè ou detwi yon wout, se tankou ou fè pwòp tèt ou pa ka avanse. Ou pa gen wout pou pase. Mwen konprann doulè a. Mwen konprann kòlè nou. Men nan destriksyon pa janm bay solisyon. Dife pa janm konstwi. Dife se detwi l detwi. M ka konprann nou te fè yon revolisyon koupe tèt boule kay. Men se te an 1804, kounye a nou an 2026. Nou pa ka nan boule e koupe tèt, boule kay toujou. Nou pa kapab. Fò n chanje estrateji. Paske se vre nou te koupe tèt boule kay, men kote l mennen nou? Men kote nou ye jodi a? Ou wè kote nou ye? Si nou te gentan prepare, nou konnen nou kite koupe tèt boule kay la an 1804, kounye la a nou pa t ap vin koupe tèt boule kay kounye a la ankò. Nou bezwen chanje. Nou bezwen leve kanpe an Ayisyen. Nou bezwen sonje kiyès nou ye. Pèp sa a se pèp ki fè revolisyon ayisyen. Se premye pèp nwa ki kanpe pou libète e ki bay tèt li libète pou kont li, san pèsonn pa ede l. Se pa pèp ki t ap mande konkou pou lòt moun vin ede yo sekou. Se pèp ki bati, se pèp ki konn leve, se pèp ki konn reziste. Se pèp ayisyen nou ye. An nou di non ak destriksyon. An nou di wi ak respè. An nou di wi ak edikasyon. An nou di wi ak travay ansanm. Paske, si nou kontinye konsa, se pa peyi a sèlman k ap mouri. Se nou menm k ap disparèt ladan l. Frè m ak sè m yo, ann sispann brile kay nou. An nou sispann brile bagay piblik yo. An nou sispann brile lopital yo. Nou bezwen lopital yo. Lè tout Ayisyen lage Ayiti, paske fòk sa rive, fò n al lakay nou. Lè n Ayisyen rive lakay yo, kote yo prale kay doktè? Kounye a se rebati nou pral rebati ankò. An nou kite bagay yo kanpe mezanmi. Nou pa ka ap detwi menm tèt nou ankò. Ann sispann brile kay. Ann sispann kraze pwòp peyi nou. Paske Ayiti pa enmi nou. Men se Ayiti li ye. Ayiti se nou e nou se Ayiti. Si w renmen chanèl sa a, abòne avè l. Toujou kòmante videyo yo. Pataje e renmen. N ap tounen ankò.